Facebook, nou konn kiyès li ye deja, se zanmi pa nou pou toutan. M ap toujou, tankou Jesi Kreyòl di, m ap toujou sou ekran telefòn ou. That's true. La, gon yon bagay k ap pase sou entènèt la la pandan plizyè jou, plizyè mwa ke m ap siveye sa, m ap pran atansyon avèk sa, ke m ap gade sa, m kòmanse vrèman nève! Epi m ap mande nou medam mwen yo, silvouplè, delete tèt ou. E pa mwen ki te mete w, delete tèt ou. Paske m tande gon yon afè k ap pale deyò a ki rele left chick, between chick and side chick. M pa menm konprann sa sa vle di menm. Lè w ap pale m de side chick. What in the Jesus Christ is a side chick? Paske si w gon mari, on boyfriend, or whatever sa w posede a, li gon lòt fanm deyò, daprè ou menm, kiyès ou panse ki side chick la? You. Amen! You the side chick. Ou menm ki panse se madan marye w ye a, ou gen mari w, kòman nou, m wè gon yon moun ki di mari w, ou sesi, ou sela, my sister, you the side chick. Paske ou wè fanm ke w rele deyò a, m wè nou rele yo fanm deyò, paske m sispèk moun sa yo gon apatman, gon mortgage, gon bagay, gon kote yo rete. M pa konn kòman fè nou rele moun sa yo fanm deyò. Kòman fè w rele fanm nan fanm deyò? E si w betize mari w la peye nan kay la wi. Ala de respektin. Ou si w betize, mari w la peye mwa kay la. Amen! Amen! La m wè yon pakèt bann medam sou entènèt, sitou moun peyi etranje m yo ki soti o Kanada, Etazini, k al achte demi bout jeran Ayiti yo, kounye a lè yo tounen, yo vin di w konsa ke si fanm pran mari m, m ap manje l. Men se pa tout moun ou ka manje. Se pa tout moun ou ka manje. Epi, lè w di w ap manje l la menm, se yon bout chicken. Se McDonald, se Burger King. What the heck ou pral manje l? Fanm nan pral, si fanm nan pran mari m, m ap manje l. Bon, mwen menm m t ap renmen wè m pran yon nèg, yon fanm pou l manje m. Talè m de, e m ap, Jezi, ban m gras, Senyè. Letènèl fè m gras, Bondye, paske medam sa yo kòmanse nève m. Nou kòmanse vrèman nève m. Paske, let me tell you something, my sister. Lè w wè nèg sa marye avè w oubyen l avè w, whatever sa w ye avè l la, epi l pran yon fanm deyò, yon fanm deyò jan nou rele yo a, ou genlè panse l al di fanm nan, oh ou konnen m marye a Jacqueline, epi Jacqueline se yon bon moun li ye, Jacqueline vrèman sèvi avè m byen. Ah bon? Vè kilè? Let me tell you my sister, nèg sa gen pou l di fanm sa, ou se yon chòchè, ou pa yon bon moun, ou pa konn fè manje, ou pa ka brase, ou pa this, ou pa left, ou pa right. Pou l ka gen fanm deyò a. Epi fanm deyò sa nou rele yo fanm deyò a ankò la, manmzèl konn ni antre w, ni sòti w. Li konn nan ki konpayi w ap travay, li konn menm lè w gen dyare. Li konn menm lè w gen dyare. Fanm sa w rele fanm deyò a, se ou menm ki side chick la, paske manmzèl pèsonèl. Ou pa gen dwa konn menm non fanmi l. Men li menm, mande l kòman w rele pou wè si l p ap di w kòman w rele. Mande l nimewo kredi kat ou pou wè si l p ap ba ou li. Paske of course mari w la ap pran kat kredi a pou l mennen l shopping. L ap pran kat kredi a pou l achte biyè avyon ba li pou l al pran vakans. Ok? So sispann nève mwen avè bagay fanm pran mari m, mari m pran fanm, m ap manje fanm. Si w wè w pale radòt sa nan zòrèy mwen ankò nan af ou, Letènèl dèzame. Genlè se mwen k ap manje w. Bann egare. Bann egare. Epi gen yon pakèt gwoup ayisyen, m te tande yon chante yon lè. Yon gwoup ayisyen te fè yon gwoup jèn timoun. M pa konn kiyès yo ye. M tande yo di, ki moun ou ye pou gen yon nèg pou kò w? Kiyès ou ye pou gen yon nèg pou kò w? Epi lè w tande y ap pale de mari, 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 mari sa, mezanmi. Mezanmi gad yon koze. Kounye a w al Ayiti pou w al pran mari ti malerèz la nan men l avè rezidans ou an. Ou menm k ap pale de mari left chick, right chick la. Ou kwè se paske w al Ayiti ou ofri nèg la yon rezidans ki fè l kite ti girlfriend li te genyen depi timoun nan? You don't understand, huh? I bet you nou fache pou sa. Paske anpil nan nou fanm Kanada, fanm Etazini sa yo, lè w desann Ayiti, w al marye a yon nèg. Te gen yon ti demwazèl sou katye l la, l te renmen avè l, sa fè dèzane wi la. Kòm ou pa ret a rezidans ou an, li vide, li lage manmzèl. Paske w pa ret avèk yon rezidans. Paske daprè sa m aprann, yo di m menm lè moun nan fin mouri an Ayiti fò w veye mò a. Paske yo deantere mò yo pou yo dezabiye yo. E sa m konnen m pa konnen depi dèzane m pa janm tounen Ayiti so m pa konn anyen. Men yo di m lè moun nan mouri fò w veye l. A di ke lè w sot nan peyi Amerika avèk yon rezidans nan men w, ou sot eta Kanada avèk yon rezidans nan men w, kounye a men nèg la ki te gentan gen ti machann chabon li, ti machann bannann li, ti machann patat li avèk li l ap lite, of course li l ap kouri lage l pou l ka vini. E sa fè anpil nan nou menm fanm k al pran nèg ann Ayiti sa yo, lè w wè mesye sa yo fin rezide, yo tounen Ayiti y al pran ti kòmè yo, paske yo te gentan gen yon ti kòmè avan w te parèt avèk rezidans la. Epi depi se fanm k ap pale m ap vin di m fanm pran mari w, mete mouda w chita yon kote tande. Fè m pèdi Jezi nan ou menm. A radòt fanm pran nèg mwen an. Depi kilè w konn tande fanm konn ap mache koz a gason? Epi sa k fache kouri sou mwen wi. Atansyon la. Sa k fache kouri sou mwen.